Hoy les voy a mostrar cómo solicitar el bono clase media. Vamos a ver. Bonjou guys, kòman nou ye? Nan ti videyo sa mwen retounen, mwen pral moutre nou kòman nou kapab solisite bono clase media jiska la fen, de A a Z. Ki vle di gen moun ki di m yo pa konprann, gen moun ki di m yo pa ka fè l. Enben, se youn nan rezon ki fè mwen retounen sou sa ankò, mwen pral moutre nou kòman nou kapab solisite l de A a Z pou nou kapab solisite bono nou an nòmalman. E pa bliye tou, gen moun ki solisite l yo di yo pa kalifye, paske yo pa kalifye pou bono a. Enben, nou pral montre w kòman w kapab fè sa si w pa kalifye. Gen moun ki di yo pa konpli avèk rekizito yo mande a. Nou pral montre w kòman w kapab fè reklamo sa pou w kapab solisite bono la nòmalman. Ebyen, avèk reklamo a, ou kapab jwenn bono pa w la nòmalman. Pa bliye, nan pwochen videyo ke nou pral pote a, se sa ke mwen pral pale, se sa ke mwen pral montre nou kòman nou kapab fè reklamo a. Men nan videyo sa, mwen pral montre nou kòman nou kapab solisite bono a de A a Z pou nou kapab jwenn ti bono nou an nòmalman avan pwosesis la fini. Dakò? N ap di nou mèsi avèk tout moun ki t ap swiv nou, mèsi avèk tout moun ki gen pasyans, ki pran pasyans pou yo gade nou la. N ap di nou mèsi ankò, pa bliye pataje videyo a pou nou, ou menm ki toujou ap swiv nou, n ap di w mèsi avè w, ou menm ki toujou la pou ban nou love la. Mèsi avè w, e ou menm ki poko fè sa, n ap di w pa bliye fè sa pandan w ap gade nou la. Se youn nan rezon k ap pèmèt nou avanse plis, k ap pèmèt nou pote, toujou pote de videyo ki enteresan pou nou. E n ap di w pataje videyo a pou nou kapab toujou gen enfòmasyon. N ap di w mèsi anpil, e se sa ke nou pral montre w jodi a, nou pral montre w kòman w kapab solisite bono a de A a Z. E nan pwochen videyo, pa bliye, nan pwochen videyo ke m pral pote a, mwen pral montre nou kòman nou kapab fè reklamo pou nou kapab jwenn bono nou an. Pafwa lè gen moun ki fè l, yo di yo pa akonpli avèk requisitos yo. Sa vle di depi w pa akonpli, se ke ou pa ka solisite bono a. Ok, enben se youn nan rezon ki fè m di m pral montre nou kòman nou kapab solisite bono sa nòmalman, e kòman nou kapab fè reklamo a pou nou kapab jwenn bono nou an nòmalman. Pa bliye swiv, toujou swiv nou, pa bliye pataje videyo a, pa bliye abone a chanèl la pou nou kapab jwenn, toujou jwenn notifikasyon. Se konsa tou, n ava toujou rete pozitif pou nou pote de videyo ki nesesè pou nou. N ap di nou, anben, ann ale nan pwosesis la nòmalman, ann ale, ann al wè kijan tramite a ye. Nou prale. M ap antre dirèkteman nan pati sa a. Mwen klike sou li, ok. Pa gen pwoblèm anpil. Mwen vini nan dezyèm pati bouton vè sa la a. Mwen klike sou li, ok. La a kounye a li ban mwen twazyèm fenèt. Mwen klike kote ki di Clave Única a. Mwen klike sou li. San ke nou pa bliye toujou verifye èske Clave Única nou byen mete, ok. Èske Clave Única nou byen mete, èske Clave Única nou nòmal? Dans ce cas, m pral egzakteman antre root sa la rapid pou nou wè kòman sa reyalize. Ale, li mande m pou bus, dans ce cas, m seleksyone bus la. Perfecto! Otomatikman ke kòb ou disponib, dans ce cas, n ap wè li parèt konsa, ok? Li di totalman kòman kòb la ye, misye deja ganye, li di ke l konpli avèk tout dokiman oubyen rekisito ke yo mande yo, ebyen dans ce cas, misye ap klike, n ap klike kote ki di Solicitar el beneficio. Otomatikman ke nou klike Solicitar el beneficio, dans ce cas nou bezwen email la, dans ce cas la, w ap mete email ou, mwen menm m ap mete email pa m, ou menm w ap mete email ou. Paske se atravè email la, y ap voye repons pou ou. Ok, mwen kopye menm email sa a, epi mwen repete l la ankò, ki sinifi menm email ke m mete la a, se menm email sa a ke m mete nan bò sa. La a mande m nan ki komin ke m ye, nan ki komin ke m ye, ebyen la a m vini, mwen di egzakteman mwen nan komin pa m nan, ou menm w ap di nan ki komin ke w ye, ok, boum. Mwen mete nan ki komin ke m ye, epi mwen fè kontinye. Otomatikman m fè kontinye, n ap wè nan pati kote pou yo depoze lajan pou mwen. Sou kisa y ap depoze l pou mwen? La a di tip depósito, m ap kite l konsa. Ebyen la a kote k pale de banco a, m annik jis vini m di Banco Estado. Banco Estado, la l mande m ki tip de kont, ebyen si ou gen cuenta corriente, cuenta ahorro, cuenta vista, cuenta RUT, dans ce cas ou kapab pran nenpòt sa w gen nan Banco Estado a. Men majorite ayisyen gen cuenta RUT, dans ce cas nou pran cuenta RUT. Otomatikman nou pran cuenta RUT, n ap wè RUT la tou monte la a, epi n ap jis vini la a nou klike kontinye. Egzakteman. Kon n fin klike kontinye, ebyen moun sa a li egzakteman resevwa lajan. Yo mande m pou m konfime benefis la, ebyen dans ce cas, ok, mwen jis klike confirmar solicitud del beneficio. Moun sa a li totalman resevwa. e solicitud li. Dans ce cas, si m bezwen telechaje comprobante a, mwen klike la pou m kapab telechaje l. Ebyen, ok. Foup, men kote l telechaje anba la. Ebyen, m ap annik jis ouvri yon lòt fenèt, d'une façon pou m kapab pran pou nou pi rapid. Egzakteman, e n ap wè comprobante a monte, men ni, se egzakteman konsa. Ebyen, moun sa a ki nan Osorno, l ap resevwa lajan n san pwoblèm e san difikilte. Mwen espere ke videyo sa a ou wè l byen, ou gade l byen. Tchaw tchaw, à la prochaine.